Ayisyen, Ayisyèn, bonsoir yon lòt fwa ankò nou vini pou yon lòt tutoriel nap viv ansanm avèk mwen, vin patisipe ansanm avèk mwen pou nou kapab fè design, map retire tèt yon iguane, map mete yon cheval, so mwen kòmanse pa dekoupe toujou ansanm avèk outi pen tools an, kòm toujou si nou te gade videyo presedan yo nou kapab wè tout dekoupaj ke mwen fè. Depi se pa nan yon fon nwa oubyen nan yon fon blan, le pli souvan mwen fè yo ansanm avèk outi pen tools an. Bon, ide an se reyalize yon sòt de imaj konplèks e de 2 animal e ou m chèche mete yo fè yon sèl animal, chèche fè yon ibrid. N ap kontinye ansanm avèk seri ibrid lan. M fin fè dekoupaj lan, m peze kontwòl J pou m kreye yon nouvo kalk. M ale kounye an, m al chèche imaj cheval lan. Nou kapab wè m pa chèche pran ti plim ki sou do zye cheval lan, m pa chèche pran ti plim ki deyò yo. Se pou m ale pi rapid nan tutoriel lan epi nan sèn ke m pral entegre foto an, li p ap vrèman enpòtan, li p ap vrèman enpòtan pou mwen fè tout detay sa yo. So, tutoriel sa a jodi an l ap un petit peu simple. Poukisa? Paske m p ap fè twòp retouch nan imaj yo. M jis ap ajoute epi retire ombre, ajoute limyè, epi chèche fè yon background ki un petit peu, ki un petit peu futuriste ou imajinè si nou vle. M fin dekoupe, m peze kòmand J, m kreye yon nouvo kalk, sa vle di tèt cheval lan vin yon bò, background nan vin yon lòt bò. Donk kounye an, e kisa mwen ta chèche, m ap chèche kreye yon nouvo plan, m ap chèche kreye yon nouvo plan pou m kapab entegre tou de imaj mwen yo, paske chak imaj sa yo te fèt nan yon size diferan. E nou wè, m jis deplase tèt cheval la, epi mwen redwi imaj iguàn nan, mwen eseye mete l an plas. Konnen ke lè n ap fè manipilasyon foto, le pli souvan, sa nou mete an, jan nou entegre l lan, jan nou mete l nan fon an, le pli souvan se pa toujou konsa n ap kite l. W ap wè tanzantan w ap gen yon nouvo ide k ap vini pou chanje l. Mwen pran imaj sa pou ki rezon, paske li mache ansanm avèk koulè iguàn nan. Iguàn se yon bèt ki viv nan dezè. Epi tè sa ki dèyè nan background nan un petit peu arid, se sa k fè mwen chèche itilize li. M gen solèy la ki frape nan do yo, sa vle di ke m pa sipoze gen twòp limyè devan e fas cheval la, paske sous de limyè la li deja dèyè, fò nou teni kont de sa. Mwen itilize outi bwòch lan, ki se bwòs, pou mwen kapab nwasi kèlke kote ke m pa bezwen limyè lan frape twòp. Tankou anndan zòrèy sa, pa ka gen limyè frape ladann twòp paske solèy la frape dèyè l do animal la. N ap gade sou ponyèt yo tou, ponyèt iguàn nan li pa ka twò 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 klere, menm lè se yon po reptilyèn li ye. Men kisa nou chèche fè, nou ap chèche gade pou nou wè si nou kapab modifye imaj lan, mete plis onb ladann. Paske onb lan li vrèman enpòtan, sitou lòske w ap kreye yon nouvo imaj, il faut que ou entegre l paske fò pa bliye ke se yon nouvèl sèn ke w ap kreye. Kidonk, gen yon seri de nouvo paramèt ki antre an kont. M gade pou m wè anba kou cheval la, m mete plis onb paske fò gen efè ke anba kou an li gen yon reflè ki pase anba l. E answit, m ale nan mode, m ale nan blend mode, mwen chèche modifye opasite imaj ke m te trase ansanm avèk outi bwòch la. Kèk ti kote ki yon ti pe mande koreksyon, m chèche fè l ansanm avèk outi gòm nan, or eraser, ou peze E sou kòmand klavye an pou w kapab toujou anrejistre foto oubyen manipilasyon n ap fè a, paske Photoshop pa pwomèt ou. Nou kapab wè ke m ap itilize yon seri de bwòch ke nou kapab al chèche sou Brusheezy oubyen sou Google, n ap jwenn yon seri de bwòch ki vrèman gratwi. Mwen itilize bwòch sa, m verifye m wè si l mache, m ogmante size la, m vle fè li pa antre nan nyaj la. Mwen ajoute un petit peu de mauve. N ap wè ke pi devan m ap repete, m ap repete pwosesis sa pou m kapab fè fanm nan genyen plis, non sèlman l ap imajinè, men pou l plis apwoche de reyalite a. Ok, nou kapab itilize plizyè tip de bwòch. Bwòch yo le pli souvan, si n ap fè rechèch bwòch Photoshop, yo de fòma ABR. Fòma ABR lan se li menm ki pral pèmèt ke ou kapab kreye yon seri de bwòch. Ou kapab kreye pwòp bwòch pa w si w vle. Men nan yon lòt tutoriel si nou mande m li. La a mwen vle entegre yon planèt. Mwen te jwenn imaj lalin nan, mwen eseye entegre li. M al jwe ansanm avèk outi Blend Mode lan pou m wè si m te kapab mete yon efè ki pa sanble ansanm avèk sa nou konn wè sou tè a, tankou gen yon gwo planèt ki parèt dèyè. E èske n kapab entegre l nan fon an? Gen yon seri de paramèt pou nou pran an kont. Toujou jwe, toujou jwe epi pran pasyans ansanm avèk imaj nou yo. Pa chèche kouri twòp. Si ou wè sa w ap fè a ou pa renmen l, pa pè rekòmanse. Se konsa manipilasyon foto an ye. Se tankou se yon tablo w ap penn, se jis ke ou deja gen imaj yo ki deja fèt deja, se jis ajiste yo a sa imajinasyon w bezwen. M panse ke tutoriel sa vrèman li ap enteresan pou montre nou kote nou kapab fè dekoupaj, e pa bliye lè nou fin fè dekoupaj nou itilize outi blur lan ki gen desen gout dlo an. Se li menm pou nou pase otou de imaj ke nou fin dekoupe an pou pèmèt ke li rantre nan fon an. Se li menm ke m ap pase bò planèt lan la. N ap wè otomatikman se kòmsi planèt la li menm, se kòmsi lin nan li menm li te deja nan fon an. M eseye dekoupe devan lalin nan pou m fè efè montay lan, pou montay lan parèt dèyè l. Kounye a m ap redui nan opasite an pou m kapab fè nyaj la parèt devan epi pou m bay yon efè tankou planèt la se dèyè nèt, se nan lespas li ye, li pa ka bare nyaj la, li pa ka bare syèl lan. Epi si m te kapab kouvri kèk kote ansanm avèk nyaj, vwala, m kreye yon efè nyaj, mwen mete koulè gri, m ap ajoute yon ti koulè mov, epi n ap gade pou nou wè jan nou kapab fè yo fonn. M te kapab al nan opasite nyaj yo tou pou m diminye yo, men piske mwen konnen m pral aplike kèk efè, mwen pa chèche bay sa twòp pwoblèm. Pa bliye ke background nou vrèman enpòtan. Limyè e onb se youn nan lòt bagay ki vrèman enpòtan, fò nou fè l yon ti pe parèt reyèl menm lè ke li imajinè. E answit pa bliye aprann outi yo, konnen poukisa tèl outi la, poukisa pen tools lan la, dekoupe, seleksyone, bwòch lan la pou pend, e gòm nan la pou efase, blur lan la pou fè nou vin pi pou fonn nan plan. Pa bliye subscribe, mèsi, n ap rewè ankò. Ciao.